Hello, hello. Nou pral kòmanse nan yon ti tan la. Mwen salye tout moun, mwen salye tout moun ankò yon fwa, non pa m se Wilex. Si se premye fwa w ap gade live sa a, m renmen pou m kapab raple egzakteman rezon ki fè nou fè live sa a. Se paske nou gen de pwojè ke n ap travay disi fen dane a, nou gen yon feature film ki gen pou sòti. Men pou nou kapab jwenn rezilta ke n bezwen an, li enpòtan ke ou menm antank aktè, ou egzakteman kapab delivre. Nou menm nou deside fè live sa pou nou kapab bay de leson acting a ou menm ki aktè ki enterese nan, si w ta vle patisipe nan pwojè ke n ap fè an, lè sa w ap gentan gen de nosyon de baz pou kapab pèfeksyone ou menm pèfòmans ou. Jodi an la, nou chanje fòma un peu. Ou kapab wè m kòmanse ansanm avè yon ti mizik, se yon ti mizik ke mwen menm mwen renmen, mwen te fè l. Egzakteman, mwen fè yon, se yon ti app, mwen fè ti beat la, mwen jis renmen l, epi mwen di, ok, bon m fè sa. Fòma ke nou genyen kounye a la, nou pral kòmanse ansanm avè yon ti motivasyon. E jis paske motivasyon li enpòtan. Nenpòt sa w ap fè a, dè ke ou pa gon motivasyon, ou dekouraje, yeah, ou prèske p ap atenn objektif ou. Li trè, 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 trè enpòtan, motivasyon. Nou divize l an 3 seksyon, e live lan kounye a la. Nou pral kòmanse ansanm avè yon ti motivasyon. Apre motivasyon an, nou fè yon lòt seksyon ki rele sa k ap fèt. Sa k ap fèt la, se pou n pale un peu de sa k ap kuit nan endistri sinematografik la. Paske nou pa tèlman konn anpil kisa k ap pase nan sinema peyi nou. E nou bezwen konnen sa. Nan seksyon sa k ap fèt la, n a pral pale de ki sinema ki soti, kòman l ap fèt, paske nou bezwen sa, fò nou pale, nou pa gen moun k ap pale pou nou. Si nou menm nou pa eseye pale pou tèt nou, pa gen moun k ap pale pou nou. Se rezon sa ki fè m fè dezyèm seksyon sa, nou pral pale de sinema. E sa nou pral pale de li an, nou pral pale, mwen menm pèsonèlman, m te gade Loyalty yè, gen bagay ki fè m enpresyone, gen bagay ke m renmen ladan l, m bezwen ale yon ti jan eksplike mwen menm antanke direktè ki gen eksperyans ansanm avè aktè, kisa ke mwen menm mwen wè. Paske jan de efò sa yo, yo a apresye. Paske nou pa tèlman jwenn apresyasyon sa yo. M kwè Robinson ki se direktè lan, e tout efò ke l ap fè pou l kapab kenbe sinema nou an, yon bagay ke mwen menm m toujou apresye, e ou pa tèlman, yo pa pale de sa prèske. Ou ka wè la majorite medya yo pale de mizik, paske rezon an senp, nou menm nou dakò, paske si film nan, li pa tèlman pwodui, pa tèlman gen pwodiksyon, men mizik lan, se tankou se yon siwo li ye, tout djaz ap jwe, tout djaz ap pwodui mizik, eksetera, bagay yo soti souvan. So, nenpòt moun ki nan domèn medyatik lan, li jwenn bagay pou l pale. Men nou menm, kòm nou yon ti jan limite nan moman an, nou pa tèlman gen pwodui, nou pa tèlman gen pwojeksyon tou. Se sa k fè ki mennen limitasyon sa. Men m pral ba l yon ti, kisa m wè, kisa ki enpresyone m nan seri sa. E apre sa, se dezyèm seksyon an. Epi lòt seksyon, dènye seksyon an, nou pral pale de leson an, leson acting nan, e kote n te rete nan lòt leson yo. Se sa ke nou pral wè. Pou n pa pèdi tan, nou pral kòmanse ansanm avè ti panse jodi an, de motivasyon. Bon, m montre nou screen nan. Ok. So now, motivasyon nou gen pou nou jodi an, avan ke n kòmanse leson an, se li vini de Oprah Winfrey. Li di, "You define your own life, don't let other people write your script." So, li an anglè, m pral jis eseye avèk pwòp mo pa m e eksplike l an kreyòl. Oprah di konsa, ou menm, ou defini pwòp vi w. Se ou menm ki di kòman w vle, kisa w vle fè ansanm avè lavi w. Paske ou gon sèl vi. Ou pa kite yon moun ekri wout la pou ou menm. Pa egzanp, moun sa li menm li gen pwòp wout pa l, li gen pwòp vi pa l. Kòman w fè kite yon lòt moun se li menm ki pou trase pa w lan, ki se inik a ou menm? So, li enpòtan lè ou gen objektif, ou renmen yon bagay, ou sinon w ap fè yon bagay, met nan tèt ou, ou pa fè l pou pèsòn, ou pa fè l pou moun, ou fè l pou ou menm. Avan tou, ou santi se sa ke w vle. Ou jis di, se sa ke m vle, m ap fè l. M p ap okipe kritik, paske kritik la ap toujou la. Ke w fè byen, ke w fè mal, ap toujou gon kritik. Sa vle di, kritik la se dènye bagay ki kapab enpeche w swiv wout ou oubyen swiv rèv ke w genyen an. Ya, m te vle kòmanse ansanm avèk ti motivasyon sa, ki se ou menm ou detèmine wout pa w lan, lavi pa w lan. Pa kite okenn moun trase l pou ou. Pa kite yon moun di w se wout sa pou w te fè. Ou kapab toujou pran egzanp oubyen yon moun ki te gen yon eksperyans deja, yon moun ki kapab ba w dè zide. Wi, ide yo, yo byenveni. Men moun nan, ou pa dwe kite yon moun egzakteman dikte w kòman pou w kapab fè ansanm avè lavi w, oubyen kisa w kapab renmen, kisa w pa dwe renmen, eksetera. Paske vi w se pou ou. Ou fè l, li trè kout, yon sèl vi ke w genyen, ou jis vi l epi ou fè sa ke w renmen. Depi w pa pral, you know, nwi lòt moun oubyen eksetera. Depi se sa w renmen, ou pa pral twouble anyen, you good. Fè sa w renmen, pa kite lòt moun dikte w sa w pral fè. N ap pral fè sa chak jou, chak jou avan ke nou kòmanse live lan, n ap pral vini ansanm avè de ti motivasyon, ou menm pou kapab, menm si jodi an, ou ka pa pratike pou rès jounen an, men demen maten, lè w pral travay oubyen nenpòt lòt aktivite ou pral fè a, mete l nan tèt ou. You define your own life. Don't let other people write your script. Pa kite lòt moun di w kisa pou fè. Alright, now, kounye a la nou pral nan dezyèm pati an. Dezyèm pati sa li trè enpòtan. Ki se sa k ap fèt, jan w wè m te di nou an, sa k ap fèt nan sa k ap fèt nan endistri an. Ban m yon segond, m pral eksplike nou kisa ke m pral di an. Ok, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. So now, nou gen yon endistri sinematografik isi. Moun pa tèlman pale de li. Rezon an senp. Se paske nou pa tèlman pwodui an kantite ke nou ta sipoze pwodui. Nou kapab wè, konbyen fwa nou wè yon nenpòt platfòm ap pale de sinema. Ka gen, eskize, ka gen yon sinema ki pral sòti, pwodisè an, li kontakte kèk medya, li di, ok, mwen gen pwodui sa k ap sòti, èske nou kapab pale de li, oubyen li fè yon marketing. Men, si se pa sa, ou pa tèlman jwenn nenpòt platfòm ke nou genyen, se yo menm k al chèche enfòmasyon pou yo kapab pataje ansanm avèk gran piblik la. Kontrèman a mizik lan, ou kapab wè platfòm yo oubyen medya a, se yo menm k ap chèche l. Paske, pou ki rezon y ap chèche l? Paske genyen de bagay, genyen de enfòmasyon ke yo menm yo kapab jwenn. Yo jwenn de bagay pou yo kapab pataje. Paske travay yo, se jwenn content, se jwenn de done, de bagay yo menm pou yo kapab pale nan emisyon yo. Men, pou sinema a, li un peu diferan paske nou gen yon sinema ki fèt, epi yon lòt sinema pral fèt apre 2 zan, 3 zan. Kòmsi nou pa pwodui, pa gen pwodiksyon. Li se yon bagay ke nou menm nou kapab konprann. Men, dè ke nou chanje done a, si nou chanje done a, kounye a la nou kòmanse pwodui, mwen garanti w, platfòm sa yo, medya sa yo, yo pral wè l enpòtan pou yo kapab mete spotlight la sou nou menm. Now, kòm manke pwodiksyon, Nan moman an, se nou menm ki pou fè sa n konnen pou n kenbe yon koneksyon antre nou menm ansanm avèk piblik nou. Apre, si nou pa fè sa, lòt moun p ap fè l. Yo p ap fè l paske pa gen anyen deyò, pa gen yon pwodiksyon ditou. Mwen toujou ap swiv pwodiksè ayisyen yo, sa gen lontan, dè ke mwen te deside aprann sinema, pou m antre nan sinema, premye fokis mwen, se te sinema peyi m. Kisa m kapab fè, kisa m kapab pote pou m kapab ede l. Dè lò, mwen te toujou fokis nan ayisyen, kòman yo pwodui, kòman aktè yo pwodui, eksetera. M konnen nou pa gen yon endistri ki estriktire. Men m toujou di, si nou gen de pwodui de kalite, omwen n ap kapab target yon entènasyonal. Sa k toujou nan tèt mwen, se toujou, ok, nenpòt sa ke m ap pwodui, fò l genyen yon aspè entènasyonal. Lè m di aspè entènasyonal la, kisa m vle di? Si w gade yon sinema etranje, nou toujou rele l, nou di se yon sinema entènasyonal, an nou pran egzanp lan ki pi komen an, ki se Hollywood. Tout moun toujou di, ok, Hollywood, n ap fè bagay la ak yon estanda entènasyonal. Sa ki fè l gon estanda entènasyonal? Estanda entènasyonal lan, se paske moun nan ki pwodui an, li target, an nou di mond lan, li target li nan pwodiksyon l lan. Pandan ke l ap vann kilti pa l lan, pandan ke l ap fè w kwè yon bagay, men li mete l nan yon pozisyon pou l kapab fè ou menm ou retwouve w ladan l. Menm si se kilti pa l, men li make sure ou menm antanke spektatè ou retwouve w ladan, emosyonèlman oubyen nenpòt lòt fason. Kounye a nou menm, pi gwo bagay ke m te wè, lè nou pwodui, nou pwodui pou nou menm. Nou pa target pèsonn. Nou asèpte nenpòt sa ke nou jwenn, eksetera. Men nou pa di, ok, ban m fè sa a. Omwen, moun nan ki o Kanada, an Frans, Ozetazini, Lachin, yo ka retwouve yo. Pwobableman, lang lan kapab diferan, men m kapab di w imaj, nenpòt sa ki emosyonèl, emosyonèl la toujou rete menm jan. Mwen kapab di w, si m ap kriye, mwen santi yon pèn, mwen santi yon doulè. Mwen pa bezwen pale pou yon Chinwa konprann mwen, pou yon Chinwa senpatize ansanm avè m, l ap santi pèn nan. Sa vle di emosyon an li inivèsèl. Si m ap fè sinema, li pa oblije, paske l kreyòl la, li pa oblije pa ka target yon Chinwa. Li pa oblije pa ka target yon Ameriken, oubyen nenpòt lòt nasyon. Paske sa ki drive li an, se emosyon an. Se storyline nan. Se tout sa m te gen nan tèt mwen, m di, ok, non, nou kapab fè l, lang lan pa yon baryè. Kounye a la, ou kapab gade, swa ale sou Netflix, swa pou wè sinema yo. Yo gen standard yo nan plizyè lang, ou kapab chwazi swa ou mete subtitle nan plizyè lang, oubyen voice over nan plizyè lang. Sa li menm ou kapab, li fasil a twouve. Kounye a la kalite de pwodiksyon an ki pou fè ou target lòt mache an, se li menm ki enpòtan. Se sa m toujou fokis. Se sa k fè, pwobableman, nou, sa ke n ap travay sou yo, yo poko sòti paske target nou, nou elaji mache an. Nou elaji mache an. Men sa gen kèk tan, mwen pral pèsonalize, m kapab di, yè m te gade seri Loyalty an, e direktè lan ki se Robenson. E mwen wè li genyen yon ide d'élargissement. Sa vle di li vle, li di ok, m bezwen pran yon lòt mache, m bezwen target yon lòt bagay, e ban m mete pwodui m sou tèl platfòm pou m kapab wè kòman l ap fonksyone. Je crois li genyen, m wè li genyen 3 pwodui, 3 sinema sou Amazon Prime. M kwè yonn rele Désolé, kòman Married Man, ke mwen menm mwen te gade tou. M t al gade l nan sinema paske li te vin pase l bò kote m nan. E kote mwen rete an. Epi yè mwen t al gade Loyalty. Se yon bagay ke m felisite. Pou ki rezon mwen felisite? Paske avèk peu d'attention ke nou genyen nan medya a, e yo a koz de mank de pwodiksyon de notre part, m kapab di, m pa kilpabilize pèsonn. Li menm, m kapab di, li kenbe mache a, nou kapab di nou gen sinema ayisyen paske li renmen sa ke l ap fè a, li goumen, ou kapab di sa. So, nou menm antanke Ayisyen, nou sipoze, nan yon fason, lè yon moun fè yon bagay ki byen, li kenbe yon bagay ansanm avè minimòm mwayen ke l genyen ansanm avè yon ti fil, nou sipoze apresye sa. Mwen menm, mwen renmen film, mwen gen pwòp stil pa m antanke direktè, si nou gade videyo m ke m ap fè, n ap wè sa, m gen pwòp stil pa m. Men sa pa vle di pou pa apresye lè yon moun ap goumen pou yon bagay. Li goumen. Se pou nou apresye sa. Se sa k fè m ap mande nenpòt moun, pwodui ke li fè, al sipòte l, al ankouraje l. Se kilti nou. Pa egzanp, nou pa ka vann kilti nou san sinema. Si nou pa gen sinema, nou pa gen yon sosyete. Se yon bagay, san mizik, nou pa gen yon sosyete tou. Li se rasin nou. Se menm jan ansanm avèk sinema. Fò n al sipòte l. Moun nan fè yon pwodui, nou toujou kapab egzije yon bagay an plis. Mwen totalman dakò ansanm avè l. Men sipò lan li enpòtan. Li enpòtan pou l kapab kontinye travay lan e amelyore pwodiksyon l. Se sa k fè m toujou, nenpòt sinema ayisyen ki sòti, m toujou fè mwayen posib pou m al gade l. Mwen sòti, m t al gade sinema ke l te pase Orlando la a, ki se Married Man. M ale nan sinema a, mwen sipòte, mwen ba l lajan, mwen peye, mwen gade. Li genyen lòti, mwen peye, mwen achte l, mwen gade l. Ou sipòte moun nan pou l kapab repwodui ankò. Kounye a la, kisa m wè de, kisa m wè de pwodiksyon an? Jis ban m yon segond, m pral eksplike nou. Anvan m eksplike nou, m pral mete yon ti videyo pou nou. Voilà. Ok. Mwen t al gade, yè mwen deside al gade seri a ki se Loyalty. Premyèman, mwen te apresye anplè ke l vle ba l lan. Imajine w yon seri ayisyen ki gen plizyè, je crois, 10 epizòd ladan l. Se a apresye. Yè, mwen kreye yon ti tan, mwen di ok, ban m al sipòte, ban m al gade, mwen rive lakay mwen, mwen chita, popcorn just desann tout rido, fè l dark, nwa, pou m kapab pran san m, pou m kapab imajine. Men, depi avan ke mwen te deside al gade seri a, nan trailer yo te mete deyò a, mwen te genyen yon target, yon talan, yon aktris ke mwen te deside al swiv ladan. Non l se, li jwe yon wòl ki rele Malia, e non l se Sidina Helen, yon bagay konsa, si m byen pwononse non l. Li nan trailer an, lè m ap swiv emosyon aktris sa, mwen di, an, gen yon bagay ki un peu fò nan aktris sa. Mwen pral swiv li pou mwen, mwen pral gade seri an egzakteman pou li. Paske jan w wè nou toujou di an, n ap fè, n ap bay ti leson acting sa yo, paske nou menm, nou gen plizyè pwodui ki pa soti pwodiksyon, se paske nou trè strik nan acting. Si aktè an pa delivre, pwodui an, nou pa tèlman enterese pou n mete l deyò. Sa se nou menm. Se sa k fè nou fokis kounye a la nan pwodui ke nou gen ki pou soti avan fen dane a. Nou di, ok, avan nou fè nenpòt bagay, an nou fè yon kèk ti leson. Aktè nou yo pwobableman, yo kapab gen de nosyon d'acting, etc. À mon grand étonnement, lè mwen kòmanse gade seri a, gen yon lòt bagay ki atire atansyon m. Premyè 5 minit yo, se yo menm ki prefere m. M kapab di, ni direktè lan, ni de aktè sa yo, nan premye 5 minit yo, yo fè yon travay ekstraòdinè. Mwen pa t atann sa, paske mwen, m ap onèt ansanm avè nou, m abitye gade sinema ayisyen, kisa ke mwen menm mwen t ap tann. Anpil dè fwa, aktè yo, yo yon ti jan pa fokis nan wòl la. Ou kapab wè yo yon ti jan ap soti de karaktè lan, ou sinon dyalòg yo, yo yon ti jan flat, ke m te pale de sa, de tonalite nan yon aktè. Dayè, se sa nou pral pale de la tou. Paske nou sonje m te di nou ke zouti ke yon aktè genyen pou l kapab gen pi bon pèfòmans, yo rele l se mantalite, se mind li, ki se jan l panse, mind li, se kò l, epi se vwa l. Se sa ke nou pral pale apre ke mwen fin fè ti analiz sa sou sa k ap fèt. Sèn nan, li kòmanse, ban m wè, bon, mwen p ap ka pase l, men mwen genyen l ansanm avè m la. Li kòmanse nan yon tribinal kote aktris ki rele Malia ladann nan, li gen manman l ki se Marie-Lise Tico ki fè yon krim epi yo pral ba l santans li. M kapab di, lè m kòmanse wè de pèfòmans de aktris sa yo, m di, ok, sa gon lòt bagay, gon lòt travay, vin gon lòt mantalite nan pwodiksyon sa. Moun ki atire plis atansyon m, yo rele aktris sa Tico. Ya, Tico Armand. Li genyen, se manman, li menm se manman Malia, ki se Dina Helen. Pou mwen menm, mwen m te panse se Lupita. Pa egzanp, lè l ap act, se premye fwa mwen santi m drive pa emosyon yon aktris ayisyèn. Gen yon kote lè yo ba l santans li, Tico, gen yon kote li pran yon gwo souf, lè fini lage souf la, li kite l ale. Sa li fè a, se egzakteman lè w twouve w nan sitiyasyon sa yo ke w t ap fè. Li tèlman fè sèn nan reyèl, mwen retwouve m ladan l. Se sa ke m toujou di nou antank aktè. Nenpòt sa ke n ap entèprete, menm si li imajinè, men odyans lan fè l santi ke se tankou se yon reyalite, tankou sa ap pase vre. E se egzakteman sa l fè m santi. Pou mwen menm, sa se opinyon pèsonèl. Tico Armand, apre pèfòmans sa ke m sot gade la a, pou mwen se yonn nan meyè aktris ayisyèn. Youn nan yo. Sa se opinyon pèsonèl mwen. Ou menm si w gade l, ou kapab gen lòt opinyon. Pou ki rezon? Tonalite li, fason ke li menm li kapab fè w santi nan sèn nan, ekspresyon li, ekstraòdinè. Li gen yon, m pa konnen si l te etidye acting, m wè li gen eksperyans nan model, e fè jan de bagay sa yo. Men, se, m kapab di nou gen yon bon moun, nenpòt moun ki te fè kas sa, m pa konnen si se direktè lan, men se te yon bon chwa. Lòt sèn ankò, gen yon sèn kote li te fè krim nan, kote li te tiye swadizan papa pitit lan. M pa sonje èske papa timoun nan te abizif yon fason, se sa k fè l te rive li tiye l. Lè timoun nan, pitit lan antre nan kay lan, li pa wè kle, li frape pou manman an ouvè pou li, manman an pa vle kite l antre, li fè ti retisans ansanm avè l, pitit la di manman an fò li antre. Lè l antre, timoun nan etone paske li wè kadav la. Se te yon sèn ekstraòdinè de Malia, ki se Sydney Helen again. Li fè yon travay ekstraòdinè. Lè l sezi, li wè kadav la. Manman an ki se Tico, e ban m wè non l, ki se Marie-Lise nan sinema. Lè l wè kadav, lè l wè kouto a nan men l, lè l ap tranble, ekspresyon an. Sa, ce sont des acteurs de calibre. Nou bezwen jan daktè sa yo. Se pa sèlman nou di, ok, nou mete w devan kamera a, epi ou fè sa w gen pou fè a, ha, ha, ou pale, epi l bagay. Li plis ke sa, li se yon emosyon. Fò w pran tan, ou kapab wè nan sa, yo pran tan yo. Yo pran tan yo, yo pa prese anyen. Yo pran tan yo, yo eksprime yo, yo fè w santi yo drive ou. Se sa ke nou bezwen, se sa k fè n ap fè ti pale sa ansanm avè w. Ou menm antank aktè, pou w konnen egzakteman acting, se pa sèlman ou fè yon bagay nan kamera a, ou souke kò w, ou di yon bagay, epi ou kenbe sa, ou al avè l de pwen A a B. Non. Li se yon koneksyon antre mwen menm e ou menm. Mwen menm ki se odyans lan epi ou menm ki se talan, ki se aktè la oubyen aktris lan. Mwen kwè Tico li jwe nan 5 epizòd. Sa m te gade a, se premyè sezon an, se epizòd 1, ki rele, m kwè li jwe ladan, li jwe nan epizòd 2, 3, 4, epi 9. Mwen menm, m kapab di nou sa, mwen ta renmen wè Tico Hammond nan yon sinema prensipal pou kont li. La, se li menm ki prensipal la. Epi, lòt moun ankò ki enpresyone m, jan m di lan, se Malia, ki se Sidna Helen. Se yon gwo aktris li ye. Dayè, sa ke m renmen ladan l, gon bagay ke l deja retire. Gon sèn kote li naked. Like, toutouni, jan manman l fè l. M pa janm wè sa nan sinema ayisyen. Paske nou, gon nivo pwofesyonalism ke nou potko ka jwenn, nou timid nan bagay sa yo. Nou timid, ok, m pa vle moun wè kò m, m pa bagay. San ke nou pa mete nan tèt nou, se jis yon pèsonaj, yon karaktè ke w ap jwe. Li pa ou menm. M kapab di mwen te enpresyone lè m wè li jwe nan yon douch kote l ap benyen, li te toutouni, like, toutouni, pa gen rad ditou, ditou, ditou. Mwen te enpresyone, m di, ok, bon, gon lòt nivo nan sinema a, mwen renmen sa. Epi aktè yo, yo menm, yo kòmanse ap konnen kisa ki egzakteman yon aktè. Se pa timidite, se pa anyen, paske pou yon aktè, fò w pa care de sa moun panse de ou menm. W ap jis fè yon travay pwofesyonèl. You get paid to do your job, and you do your job. Donk, mwen kapab di tout moun al sipòte, al gade seri a. Al gade seri a, Loyalty. M konnen direktè a, m wè l yon sèl fwa, se paske m t al gade sinema. Mwen pa rekonèt li an pèsòn. M kapab di sa. Men, pwobableman li ka pa menm wè si m ap pale de seri li an. Men sa ke mwen menm mwen vle di, lè yon moun ap fè tout efò sa yo, li merite ankourajman. Mwen kwè seri a disponib sou plizyè platfòm, li disponib sou Prime, Amazon Prime, li disponib sou HMI PPV, HMI Pay Per View, m kwè se pou konpayi Vent Wilfried. Epi gen yon lòt ankò, m pa sonje l. M pa sonje l, men gen yon lòt Island something. Li ladan tou. So, mwen ankouraje nou al gade seri an, si nou ta mande m yon konsèy, m t ap di nou al gade l sou HMI Pay Per View, paske se yon bagay ayisyen. Les platfòm sa yo, jan de platfòm sa yo, se yo itil nou, y ap itil nou, nou menm, antan k Ayisyen. Paske menm si se yon bagay ki fèt a tit pèsonèl, men moun nan, li fè l pou nou menm, pou kapab, pou kilti nou. Nou gen yon platfòm kote nou kapab wè sinema, nou kapab wè film. So, se a ankouraje. M kwè li gen yon subscription, 5 dola, m pa konnen èske li gen yon opsyon pou jis kapab achte l. Sèlman ale sou HMI PPV, an pay per view, oubyen Konpa Event, ale ekri yo, mande yo enfòmasyon. M kwè yo genyen l. Men se seri sa, bon travay, e se sèn ke m pi renmen ladan l, se premye 5 minit yo, ke aktris sa yo, Tico Amond, mwen renmen karaktè. Aktris sa trè trè pwofesyonèl. Mwen konnen, mwen kwè li kapab nan nenpòt pwojè a gran anplè. Entènasyonal, nenpòt kote. M pa pè pou li. Li trè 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 pwofesyonèl. Ok, kounye a la, nan sa k ap fèt, se sa l te ye, m te vle fè ti pale de kisa ke m te renmen nan, kisa ke m te renmen nan Loyalty, ke m envite tout moun al gade. Kounye a la, nou pral wè, nou pral antre nan leson an pou nou wè kisa ke nou genyen kòm leson jodi a. Talè, ban m yon moman. Ok, nan dènye leson nou te wè lòt jou an, nou te pale de zouti ke yon aktè genyen pou l kapab pi pèfòman nan sa ke l ap fè. Zouti sa yo, nou te di ke se mind li, se kò li, epi vwa. Pou m kapab di nou, medam sa yo nan Loyalty an, yo kòmanse rezoud pwoblèm sa. La tonalite vwa, lè yo pale, pa egzanp, ou konn tande le pli souvan lè nou gade sinema nou yo, si yon moun ap di, "Kisa w fè la, ki kote w ap prale la?" Ou wè li ale, moun nan ale, li ale, kòmsi li flat. Kounye a la, ou wè se yon lòt bagay, ou santi te gon travay ki te fèt ansanm avè aktris yo. Oubyen yo menm, yo pwofesyonèl nan sa ke y ap fè a. Ou wè yo gon tonalite, ou wè yo monte. Manman, poukisa w pa vle kite m antre? Ou santi poz la. Yo pran poz lè pou yo pran poz. Yo monte vwa yo lè pou yo monte. Yo desann vwa yo lè pou yo desann. Ok. Kounye a la, kisa nou pral wè? Premye zouti lan ki se mantal la. Mantal la li menm, ou menm antank aktè, li trè enpòtan e li divize an 4 pati. Premyè pati an, se imajinasyon, konsantrasyon, relaksasyon epi obsèvasyon. N ap pran avan imajinasyon. Kisa ki imajinasyon? Antank aktè, nenpòt sa ke w ap fè, ou sipoze se foto a ou wè devan w. Se yon script yo ba w, yo ekri l, epi ou menm ou imajine l, ou fè foto a nan tèt ou, epi pou kapab delivre. Sa vle di imajinasyon. Fò w kapab gen yon kapasite, lè w li yon bagay, pou w kapab rekreye l otomatikman nan tèt ou tankou se yon imaj. Pa egzanp, si nan script la, yo di ke ou nan yon bato. Ou nan yon bato epi gen move tan. Ou menm antank aktè, ou sipoze otomatikman kapab kreye imaj sa nan tèt ou. Fò kapab kreye, fò kapab gen kapasite pou kapab kreye imaj sa nan tèt ou antank aktè. Sa vle di yon bato, kòman l ye, ki jan de bato, kòman bato a ye? Èske se yon bato an bwa, èske se yon gwo bato? Ce sont des informations ke direktè lan sipoze ba ou. Men ou menm w ap imajine, yon bato an bwa, si gen move tan, kòman sa l ye, kòman m ap souke, si m ap fè de bò egzakteman, kisa ki anndan bato a, kisa ki, èske li gen vwal, èske l pa gen vwal, nan ki direksyon van an ap soufle, etc. Ce sont des informations ki trè enpòtan pou ou menm antan k'aktè pou kapab fè foto la, picture la. Paske sa w genyen, ou gen sèlman yon lèt, ou gen ekriti la. Men ou pa genyen imaj la, se ou menm antan k'aktè ki sipoze genyen kapasite pou kapab fè picture la, foto a nan tèt. Gen fason ki kapab ede w pou kapab fè nenpòt sa ke w wè oubyen w li pou kapab kreye, rekreye imaj la oubyen sèn nan nan tèt ou. Sa yo toujou rekòmande se li liv fiksyon. Pa egzanp, yon syans fiksyon se yon bagay ki imajinè, ki pa egziste. Ou imajine yon bagay, ou fè l, pa egzanp, lè w ap gade Star Wars, la guerre des galaxies, yon bagay konsa la. Èske l reyèl? Li pa reyèl. Men se yon moun ki ekri yon istwa fiktiv, epi yo di, ok, men kòman nou imajine l, men kòman imaj la ye, epi yo repwodui l. Ou menm, antan k'aktè, se kapasite sa pou genyen, se ou menm ki pou devlope l. E pou kapab fè sa, se li anpil liv fiksyon ke yo toujou rekòmande. Liv fiksyon an, l ap pèmèt ou, l ap pèmèt ou fè sa, paske sa ki ekri ladan l nan, li pa reyèl, li imajinè. Ou menm, kòm li imajinè, w ap eseye rekreye chak imaj, chak pozisyon imaj, eksetera. Kounye a la, genyen kèk lòt fason yo toujou rekòmande, ki sa w kapab fè, kòman w kapab pratike e jan de fiksyon sa yo, ide yo, kòman w kapab, ki pratik, ki jan de pratik ke w kapab fè. Youn nan pratik ke yo toujou, yo di, pa egzanp, èske w kapab imajine yon sèn, kòmsi yon moman pi womantik nan vi w? Kòman w ta renmen l ye? Kòman w ta renmen l ye oubyen kòman w ta renmen maryaj ou ye? Imajine, pa egzanp, si w ta vle gen pi bèl maryaj ki egziste a, kòman ou imajine l? Ou kapab panse, an nou imajine, ou panse genyen cheval, genyen kawòs, genyen, m pa konnen, ou bò yon lak. Bagay sa yo ekri, men ou menm w ap eseye imajine. Ou menm nan maryaj la, kòman w abiye? Ki jan de rad ou mete? Èske w genyen vwal? Rad ou k ap trennen dèyè w lan, kòman l ye? Èske genyen moun ki kenbe l? Anviwònman an, kòman li ye? Pyebwa, èske genyen pyebwa? Èske genyen flè? Èske ou sou cheval la ansanm avè moun w ap marye lan? Kòman w santi l? Yo toujou rekòmande pou kapab kreye de sèn, imajine de bagay ke ou poko fè deja oubyen ki poko egziste, imajine l. Si sa ta fèt, kòman l ap ye, kòman w te vle l? Eseye santi. Pa egzanp, nan moman maryaj lan, anviwònman an, kòman l ye, èske van ap soufle, kòman, ki son ki genyen, èske w tande ti son sonb, eksetera. Tout pratik sa yo, yo trè enpòtan pou kapab devlope imajinasyon, pou kapab ba w kapasite, pou kapab wè yon tèks, epi pou kapab konvèti l otomatikman an imaj. Yon lòt egzanp ankò, ou kapab imajine ou nan yon sitiyasyon de vi ou de mò. Ou ka poko janm retwouve w nan yon sitiyasyon de vi ou de mò. Men, si w gen yon tèks ki konsa, yon script ki konsa, nan yon sitiyasyon de vi ou de mò, kisa w ap fè? Kisa w ap act? Kòman w ap act? Fò w kapab gen kapasite pou w kapab imajine sa. Ok? Imajine nan sitiyasyon de vi ou de mò lan, ou nan, ok, ou tonbe nan Amazon nan, pou yon rezon ou d'une autre. M pa konnen ki sa k fè w ale la, but imajine w nan Amazon nan. E gen anakonda, gen anpil lòt bèt ki venime, yon dal lòt bagay ki kapab tiye w. Ou pa gen manje, kòman w pral siviv? Imajine anviwònman an, menm si w poko janm ale nan forè Amazoni an. Imajine anviwònman an kòman l ye. Anpil pyebwa, èske l fè frèt, èske ki jan de bèt pwobableman ki genyen la. Ou imajine tout sèn sa yo. E ou menm, kòman w pral fè pou kapab siviv? Nan, si w ta va pase 2, 3 jou ou poko manje, kòman sante w pral ye? Kòman l ap degrade? Èske w ap dezidrate? Èske, kòman w pral chèche manje? Etsetera. Si w pa gen lòt opsyon, se, bon, le pli souvan nou konn wè sa yo nan fim, gen yon, ou ka wè yon pye kokoye, kòman w pral fè pou w kapab monte l, pou w kapab pran kokoye pou w siviv? Eseye panse a tout sèn sa yo. Se kapasite sa yo ou menm antanke aktè pou kòmanse devlope. Donk, m pa vle nou menm antanke aktè ayisyen ankò, yo jis rele nou pou yon sèn, epi, oubyen pou yon pwojè, nou jis di, ok, m kapab fè l, ban m ni, kisa l ye, kisa pou m fè? Se joure ansanm avè moun nan, epi nou jis joure. Non, li sa, ou kapab joure, ka gon sèn ki gen joure ladan l. Men, ki rezon k fè joure a? Èske joure sa m sipoze ale a lekstrèm? Èske m sipoze yon joure pwofesyonèl? Gen moun ki konn fache yo joure, men yo pa di mo. Gen moun ki konn fache, li pa mete min. Se sa m te eksplike nan kou pase yo ki se kò lan, ekspresyon kòporèl la. M kapab fache ansanm avè w san ke m pa fè gwo jès. M sonje m te pran egzanp sa. Nan ekspresyon kòporèl la, si m nan yon sèn, si yon moun ap vini devan m, mwen fè l, mwen rete l konsa. Tout moun deja wè m di moun sa pran distans, ok, m bezwen limit mwen, m pa bezwen vini, sa deja montre ke mwen fache. Konsa tou, nan menm sèn nan, si m fè moun nan sa, pandan l ap vini, ekspresyon an diferan, men m fè prèske menm jès la, menm si m te ka fè l menm jan, men n ap wè m di moun nan, fon ti tann, but mwen ok ansanm avè w, mwen pa fache, se yon rezon ou d'une autre ki fè m di w fon ti rete a distans. Ok? So, ekspresyon kòporèl la, li trè enpòtan pou ou menm antank aktè. E fò nou pratike sa yo, si nou vle yon pwofesyonèl, nou vle yon aktè, nou vle pou pa yon aktè ayisyen sèlman, pou yon aktè nenpòt pwodiksyon. Dayè, ban m di nou yon bagay. Pa panse nenpòt ti videyo w ap fè la a, pa gen lòt moun k ap gade l. Ansanm avè rezo sosyo yo la, tout gen koneksyon. Ou kapab wè ou fè yon bagay epi yon pwodiksyon, yon gwo pwodiksyon entènasyonal rele w. Li di, ok, mwen te fè tèl bagay. Ok, ban m kontak ou. M konnen genyen mizik ayisyen ki nan Disney. Je crois Shabba, m kwè l gen yon mizik ki bagay. Li fè mizik lan. Epi Disney tande mizik la, li renmen l, m pa konnen jan bagay lan te ye, but se sa m tande, m kwè yo antre an kontak ansanm avè l. Ou menm tou, ou kab fè ti videyo, epi yon moun wè l, li enterese pou yon rezon ou d'une autre, yon pwodiksyon entènasyonal k ap panse, k ap travay sou yon pwojè sou Ayiti. Epi, ok, li bezwen yon bagay kreyòl, li chèche yon aktè ayisyen, li te wè w te fè sa, epi li rele w. Sa w ap fè a, fè l byen, eseye konn fè l. Pratike, pratike. Ou bezwen yon aktè, pratike, ale, al gade videyo, chèche konesans, ale sou YouTube, li la, it's for free. Li gratis, yo p ap koute w 5 kòb, se sèlman entènèt. Si w Ayiti, ou ka depanse kèk ti gig, sèlman sa. Men, itilize tool yo ke nou genyen pou kapab amelyore pèfòmans ou, pou pran konesans. Ok? Paske ou pa konnen konesans sa ki kote l ap mennen w avan. Pa sèlman di, ok, m kapab fè l, ou wè yon moun fè l, ou di m kapab fè l, epi ou fè l tankou se yon amatè, lè fini ou rete la, ou rete nan yon sèl plas. Non, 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 non. Aprann konnen, konnen teknik yo, pratike teknik yo. Se rezon sa ki fè n ap fè jan de bagay sa. Ki lòt bagay ankò? An nou pran lòt egzanp ankò. Pa egzanp, sou menm imajinasyon, èske w ka imajine ou gon travay, ou bezwen travay, epi yo rele w pou al fè yon entèvyou? Èske w ka imajine sèn sa a, lè w chita devan biwo a ansanm avè manadjè sa a k ap fè w entèvyou an? Ki prestans ke w pral gen? Kòman w pral abiye? Èske w ap kenbe CV a nan men w? Èske w ap veste? Èske si w fi, èske w ap mete talon? Kòman w ap penyen? Kòman w ap pral fè parèt yon ti jan atraktiv pou moun nan? Kòman w pral pale ansanm avèk ki tonalite? Imajine biwo a, kòman li kapab ye. Imajine moun sa k pral fè entèvyou an li menm, kòman li ye, kòman li abiye. Se tout kapasite sa yo, lè w kòmanse devlope yo antank aktè, k ap pral fè w yon pwofesyonèl. E ce sont des bagay pou w ap pratike. Practice make you perfect. Ou pratike, ou pratike, ou pratike ansanm avèk le tan w ap vin pèfeksyone, w ap vin gen pèfeksyon. Paske m kapab di nou, m gade sinema plizyè producer, men de tanzantan, ou wè amelyorasyon an, se paske y ap pratike. Ou wè yo te fè sa, yo aprann de li menm, they get better, you get better, you get better. Ou menm antank aktè, ou gon telefòn. Ou gon telefòn, yon telefòn se yon kamera. Fè yon zanmi w filme w. Eseye sa, eseye sèn sa. Eseye fè sèn nan, mande yo kisa yo santi. Mande yo, èske w santi yon bagay, èske w santi emosyon an? Pratike l, ou menm tou al regade l, kisa w santi? Dakò? Yeah, lòt pati nou pral di ankò se nan mind lan, se konsantrasyon. Antank aktè, gen distraksyon tout kote, sitou sou sèn nan. Pa egzanp, y ap chanje limyè, y ap chanje, kameramann nan ap chanje lantiy, y ap makiye w, lòt ekstra yo ap pase sou sèn nan, yo pwobableman ka fè de chanjman sou sèn nan, de konstriksyon. Genyen anpil distraksyon sou sèt le pli souvan nan pwodiksyon. E ou menm antank aktè, ou bezwen konsantrasyon. Gen anpil teknik yo fè, aktè yo, sitou aktè prensipal yo, pou yo kapab delivre sa yo fè, yo gen de chanm de konsantrasyon pou yo menm, pou yo kapab rete nan karaktè lan, pou yo pa soti. M bliye non aktè sa. M pa sonje. Je crois, m kwè li menm ki jwe Transformers. M ta Google, ok. M pa sonje l. Men li menm, li s on moun, depi w wè l nan yon karaktè, l antre nan yon karaktè, li antre pou jis filmasyon an fini. Nenpòt sa w pral di l, ou kapab fè l enève, li fache, eksetera. Li pa bezwen moun nwi l. Si w antre l nan yon karaktè, ou di li s on polisye, li rantre nan karaktè la. Li aji pou jis filmasyon an fini, l ap aji tankou se yon polisye. Sa vle di konsantrasyon an, li enpòtan pou kapab fè sa. E yonn nan fason ki enpòtan pou kapab konsantre, se moman prezan. Bliye ou menm antanke moun. Paske se yon wòl w ap jwe, se yon imitasyon ke w ap fè. Acting se imitasyon. Paske sa w ap fè a, se pa ou menm li ye, se yon lòt moun. W ap imite yon moun. W ap imite yon polisye. W ap imite yon vagabon. W ap imite nenpòt lòt bagay la. Se yon wòl ke w ap jwe. W ap fè yon imitasyon. Sa vle di, pou kapab gen konsantrasyon, ou sipoze bliye ou menm, bliye moun ke w ye an. Mwen menm, mwen pa Wilex. Ki wòl ke m ap jwe? M ap jwe yon wòl, yon sanzabri. Mwen sanzabri. Kòman sanzabri ye nan lari an? Pwobableman rad mwen chire, li sal, epi m pa konnen, m gen kèk bwat manje vid devan m, eksetera. M ap manje ansanm avè men m, manje yo tout bò bagay mwen, eksetera. Cheve m, eksetera, bagay degaye. Se sa, mwen bliye moun ke mwen ye a, mwen rete fokis nan karaktè m. Se konsantrasyon an, se sa ke l mande. E pou nou kapab fè sa, li mande, kisa li ye? Se pratik. Se muscle memory. Muscle memory an, se yon bagay ou fè l, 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 epi otomatikman ou train brain ou pou l kapab adapte a sa. Dè ke ou konnen w sou sèt, ou bliye tout bagay ozalantou. Ou rete nan karaktè lan. Ou bliye si se ou menm, tankou, ok, pa egzanp, m kapab, m ap bay kredi sa ankò, Sedina Henin, m pa konnen si m pwononse non l byen, ki jwe Malia nan Loyalty, sèn ke l jwe nu an, kote l toutouni an, li jwe l byen. Li jwe wòl li, pwofesyonèlman. M pa santi li di ke, ok, mwen menm toutouni, moun pral gade m, swa m gen mari, m gen pitit, yon dal lòt bagay. Non. Se pa li menm nan moman. Li menm se karaktè sa ke l ap jwe. Se Malia l ap jwe. Nenpòt moun kapab di, ok, ou te nan fim sa toutouni. It wasn't me, it was Malia. Se pa t mwen menm, se Malia. Se kapasite sa, lè w kòmanse pwofesyonèl w ap gen, w ap fè diferans ant ou menm e pèsonaj ke w ap imite a. Ok, lòt, jan m di nan, konsantrasyon, se pratik li ye, se muscle memory, ou eseye rete nan karaktè lan epi bliye tèt pa w. Epi, je crois, lòt bagay ankò, se relaksasyon. Aktè pa renmen presyon. Nenpòt aktè, mwen, m kapab di sa, se avèk le tan m vin ap aprann sa. M s on nèg, lè m sou sèt, m on ti jan strik. M kapab di nou sa, m on ti jan strik ansanm avèk aktè, paske m di, non, se sa m bezwen, ban m ni. Men, dèfwa, lè w konsa antanke direktè, ou fristre aktè lan, oubyen aktris lan. Olye ke w ap push li, pa eseye pa janm pouse aktè. Sa se pou direktè yo. Eseye pa janm pouse aktè a lekstrèm. Yo pa renmen sa. Dè ke w fè sa, pèfòmans lan pral zewo. Ou p ap jwenn egzakteman sa ke w te bezwen an. Eseye ou menm antanke aktè pou on ti jan le plis rilaks posib. M pa konnen kisa w ap fè, si se mizik ou pral tande, bliye tout preyokipasyon, si w te gen bil pou peye, si w te gen tout bagay nan moman an, ou sou sèt, santi w free, ou pou kont ou, ou pa gen okenn lòt pwoblèm ki egziste nan mond lan, ou nan paradi. E direktè a li menm, travay li, se eseye pa pouse w. Se eseye pa fòse w. Ou pa fè sa byen, pa rele m, eseye fè sa ankò. Non, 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 non. Sa se vrèman pou direktè yo. Pa fè sa ditou. Plizoumwen ba aktè a dè egzanp, eseye montre l, ok, men kòman w kapab jwenn sa, etsetera, olye ke w ap pouse l. Paske aktè pa renmen presyon. Pa fè sa ditou. Ok, e aktè yo, yo menm, se eseye le plis kalm posib. Si se yon kote ou bezwen pou kont ou, mande direktè a, ou di, ok, m vle pou kont mwen, m pa vle tande moun, m pa vle moun ozalantou m pou moman an, m bezwen meditasyon, m bezwen rilaks mwen, si se mizik ou bezwen tande, nenpòt lòt bagay lan, yo sipoze ba ou li pou kapab santi w leje epi pou kapab pèfòme. Epi lòt bagay lan, antanke aktè, se ki nan mind lan, se obsèvasyon. Antanke aktè, kòm travay ou se imitasyon, paske w ap imite yon karaktè, li enpòtan obsèvasyon. Pou ki rezon? Pou kapab yon bon aktè, ou sipoze yon bon imitatè. Fò w kapab konn kopye, fò w ka konn imite. Imajine w sèn nan, yo ba w yon sèn polisye. Genyen moun yo konn ba yo yon sèn pou yo kapab polisye, kisa yo fè? Yo chèche yon polisye, yo pase yon jounen ansanm avè yo. Pou yo wè kòman polisye abiye, kòman li aji lè l nan patwòl la, kòman li kondwi, kisa l fè, ki reyaksyon, kòman l jwe nan computer ki devan l lan, etsetera. Li ansanm avè aktè lan, kòman lè polisye ap mache, kòman l ranje enstriman yo ke l gen bò kote l la, zouti l yo l gen bò kote l la, kòman l fè. Li obsève, w al obsève pou kapab imite. Kòm yon aktè, fò w yon bon obsèvatè, imitatè. Li trè enpòtan. Si w pa konn kopye, ou pa ka yon aktè. M pa di kopye lekòl. M pa voye pèsonn al pran poul. Men, fò w kapab yon bon imitatè. Yeah, pa egzanp, se ou kapab di, ki egzanp ke m te ka pran? Imajine yon moun, ou gon sèn, ou rich. Ok? Ou gran nèg, ou rich. Eseye obsève, pa obsèvasyon, menm si se nan yon film, kòman ou wè moun rich aji? Èske ou wè yo gen sekirite? Èske ou wè yo pa nan pale ansanm avè moun pou jis pwoteksyon yo? Èske yo genyen, ki jan de machin prive yo genyen? Ki jan de rad le pli souvan yo mete? Èske, paske le pli souvan moun ki gen lajan, yo pa mete rad, yo pa tèlman fokis nan bagay rad. Yo pa fokis nan sa, yo jis fokis, yo yon ti jan pi bagay. Èske se konsa ke ou vle ye? Obsève, obsève yo. Obsève si w gen yon sè, ou se yon foutbolè. M pa konnen, yon jwè prefere w, obsève l, kòman li jwe, kisa li fè egzakteman. Sa vle di pou yon aktè, fò w yon bon obsèvatè, fò w konn kopye. Ok? Imite, wè kòman moun sa mache. Gen yon patnè m te gade, m pa konnen, nan yon videyo, e Ayiti, sa gen yon ti tan, sa ka gen yon 1 an oubyen 2 zan, li imite anpil talan ayisyen, li imite Tonton Bicha, li imite, m pa konnen moun lòt figi ayisyen an. Egzakteman. Li ba l match, m pa konnen, tankou se nèg yo ki nan radyo a k ap ba l match yo vre. Egzakteman, misye kapab fè yon bon, m pa konnen si l ka yon bon aktè kòmsi nan bagay, men li konn imite, li se yon bon imitatè. Ok? Sa se dènye pwen an ke nou t ap pran pou pati mantal la, ki se mind lan, ki trè enpòtan. Ok, nan yon lòt videyo demen si Dye ve, nou pral gade lòt pati a ki trè enpòtan an, ki nan acting nan, zouti ke w gen an, ki se kò a. Kò a, m te ba l kèk ti nosyon de li deja, ki se ekspresyon an. Jès ou fè ansanm avèk kò w, li deja di kisa w vle eksprime. Apre sa, nan lòt ankò, nou pral wè vokal la, tonalite a. M kapab di nou, tout sa ke m pale de yo la, egzak, e jodi an la, ni sa ke m pral pale de yo a, Tico Amand, li metrize yo. Trè pwofesyonèl. Trè pwofesyonèl. Mwen kwè aktris sa, m pa konnen kòman pwodiksyon ye, men se yon moun yo ta sipoze, I don't know, ba l yon prim, yon award or something. M pa konnen, mwen pèsonèlman, si direktè a mande m yon konsèy, m t ap di sa, li manzè ekstraòdinè, jwe avè l ankò, ba l plis wòl. M pa konnen, m ta swete li tout, m wè se nan sèlman 5 epizòd li jwe, m ta swete l nan tout. Malia tou, e Sidina Helen, se yon gwo aktris tou. Yeah, moun sa yo, keep them going. Travay ansanm, moun sa yo kapab fè konpetisyon ansanm avè lòt moun yo, yo kapab, nou bezwen moun sa yo. M di nou sa, se premye fim ayisyen ke m gade epi yo impress mwen ekspresyon yo. C'est à féliciter. Bon travay tout ekip la e pwodiksyon an. Keep going, ale. E jan m di nou an, nou menm nou gen pwojè k ap soti avan ane a fini. E nou pran tan nou, men nou garanti nou n ap pote yon bon nouvèl. E m jis pral revize egzakteman kisa n te wè jodi an. Nou te pale de mind lan, ki se yon zouti ki trè enpòtan pou ou menm antank aktè. E mind lan, li divize an 4 kategori, ki se obsèvasyon, ki se relaksasyon, konsantrasyon, epi lòt la ki se obsèvasyon, mwen di l deja, epi konsantrasyon, wè. Nan yon lòt videyo ankò, nou pral pale de kò w epi vwa w, ki trè enpòtan. Se te yon plezi ankò pou m te ansanm avè nou nan live la. Demen, si Dye ve, n ap fè yon lòt live. E egzakteman, m pa konnen a ki lè, paske mwen fè l nan tan pa m, nan disponibilite pa m. M ap poste dat la pwobableman aswè a oubyen demen, lè lan, pwobableman demen si Dye ve oubyen aswè a. E demen maten oubyen aswè a, m ap fè sa pou m di nou egzakteman a ki lè ke n ap live. Ou menm, pataje l ansanm avè zanmi w, paske m vle nou menm aktè yo, nou okouran de sa k ap fèt la, epi nosyon sa yo l ap enpòtan pou nou menm. Se te yon plezi. Pataje, pataje, n ap wè ankò demen si Dye ve nan yon lòt live acting, epi nan yon lòt sa k ap kwit, sa k ap fèt. Mèsi, se te yon plezi.